Yon jèn atis, e se premye fwa misye ap pase nan What's Up Sky, banm kite misye e prezante l, map di w bonswa. M se Lil Mahe, e nou konn sa l ye deja. Kafou, e pou le moman m Dèlma, but map salye baz mwen, e DJ Copy Mix, e 1K Music, nou konn sa l ye deja, e Okay gen talan. Vibe Promo, yeah, se nèg sa yo k akonpanye m nan moman la. Ann big up Okay gen talan, misye ap fè yon bèl travay avèk Vibe Promo. Misye ap fè yon bèl travay man. Ok, Lil Mahe depi kilè wap fè mizik man? Bon, m kòmanse nan mizik m ka di depi an 2019. Oh, ba avan e la wi. Ba avan e la, yeah. Oh. Kote w te ye? Yo, m te la. Ou tap fè mizik rele w? Yeah, but m te deside lanse m an 2019. Premye mizik ke m te fè se te M pa ka viv san ou, but li te pase inapèsi, but. Men mizik potko rele w. Sou Mountain Block! Frè m, kilè mizik rele w menm? Bon m ka di se an 2022 a la. Nan telefòn? Monchè, m pa konnen. Ay nèg yo souvan di mizik ki rele yo, m bezwen konnen. Se nan telefòn oubyen depi w piti, nan vant manman yo. Non men ou wè bon, jan moun yo konn di a, ou pa fè mizik lontan? Non, m pa nan mizik lontan. Ok, men kiyès ki enspire w antre nan mizik menm? E enspire m antre nan mizik, m ka di e se yon kòmsi se yon bagay ke m te anvi fè depi lontan men m pa kapab di w e kòmsi gon moun e ki enspire m antre nan mizik vrèman non. Paske m te toujou e m kapab di w m te toujou e renmen mizik depi lontan, m ka di m te renmen e sitou atis ameriken yo, bagay sa yo. E di w pa swiv atis lakay nou yo menm? Non, m swiv atis lakay nou yo. Men m pa ka, an vrè, m pa ka di w, m pa ka di w kiyès ki antre m, kiyès ki kòmsi enspire m antre nan mizik. Se yon bagay ke mwen menm, m te toujou konnen ke m gen pou m antre ladan l, men m pa. Non men, ok, ban m di w, ok. Jodi a ki laj ou, Lil Mahe? Bon, bon, bon. Non, fò jere sa. Non, non, m gen 22 zan. Ya, m gen 22 zan. Gade figi l mwen. Se di l ankò. 22 zan. Ki ane w fèt? M fèt, ban m di w. Sa yo melanje. Tande, tande, tande. Lil Mahe, ki ane w fèt? Tande. M fèt 1999. Ah monchè. Kidonk, non tande, yo toujou di se lè mwa a rive ou gen laj lan. But m fèt 19 jiyè. Pou le moman m gen 22 zan e m pral gen 23. Ou pral mouri lopital. Ou gen laj ou ap kache ou pral kokobe mouri lopital. Sa pa kache monchè. Non se laj an de pou le moman. Non men ok, ok, ok. Ou di ou gen, ou gen, ou gen, ou gen, ou pral gen 23 zan. Ya. Pou sa tout tan sa pou antre nan mizik men poukisa menm? E bon, e m tap fini avèk etid mwen dabò paske ou konnen lè w lekòl epi ou nan mizik li mande anpil tan, sa vle di li mande anpil travay. Kidonk e m te bezwen kòmsi fini avèk sa dabò epi m antre nan mizik la. Sa vle di ou fini a lekòl jodi a oubyen ou fini avèk etid klasik? Non fò m konnen èske ou pa lekòl ankò? M pa lekòl ankò. Ou pa lekòl klasik ankò oubyen ou pa lekòl ankò? Klasik ankò. M pa lekòl klasik. M pa nan lekòl pwofesyonèl ni nan inivèsite. Ou chita peye pwèl ou nan lari a. Ou fini lekòl klasik, etid klasik ou, epi ou relax, ou fini. Non men ban m di w sa, pou lè w di sa konsa, sa k pou di w ke m pa etidye yon bagay pwofesyonèl? Non men e ou di sa la, e ou di ou pa fè anyen ankò. M te gon bagay pwofesyonèl m ap etidye. Ah, wi, non, la. Frè Enock, frè Enock, frè Enock. Ok, men kounye a ou deside antre nan mizik, èske ou gen moun k ap ede w, èske ou gentan gen sipò moun k ap ede w pou omwen ou ka stab nan mizik sa? Bon, m ka di w m gen avans, kòmsi m gen moun ki pwomèt, pwomèt e Pou le moman m ka m ap resalye ankò One K Music ki avè m, ou konprann? But se nèg sa yo ki avè m pou le moman e ya, m ka di sa konsa. Ann big up Pete Baf kap enjoy anba live la la. Ok, Lil Mahe ou sou konbyen mizik la menm? M sou 2 mizik. E kòman yo ye nan lari a la? Premye mizik la pa twò mache men lòt mizik m genyen si yon jou pa t avè m nan e ya l ap mache trè byen. Ok, gentan gen ti gig ki jwenn, gen gig ou jwenn pou fè ti kòb ou? Ya, men m poko al jwe pwogram yo vrèman paske yon ti jan lwen epi kòb y ap pwopoze m yo, yo pa. Alantou nou but se yon mizik. Istwa veki. istwa veki m ka di sa, men m ka di kòmsi on pati de mizik sa soti nan mwen, men on pati de mizik lan soti kòmsi de antouraj mwen, de sa ke m ap viv. Ou gen figi Jida vre. Kiyès ou trayi la? On frè w? Monchè, se pa mwen menm, se pa mwen ki trayi moun, men m souvan jwenn sa, ni nan. Yo trayi w? An di tèlman bon. E tou pran kou, depi fanm kite m, se di trayi. Fanm nan te fè tout efè. A savoir ke moun ki fanm nan te fè w. Ok, li maye, ann tande mwen. Se pa pou fanm sèlman non. Se on trè bèl mizik. Se on trè bon, mwen tande l. Men mwen renmen lè atis yo jèn, yo fè on mizik yo voye l ban mwen. M pa renmen lè nèg la. Sa se Lil Maye! Li maye pi fò, pi fò. Si l bon met dife anba live la pou li. Sa se Lil Maye nou tap enjoy la. Lil Maye, Lil Maye. E gen anpil moun kap mande, e sitou mesye Libo yo, yo ta renmen tande plizoumwen yon akapela menm, mizik lan menm. Wi, ba nou sa. Ann balanse Lil Maye, ann ale, fè nou tande akapela mizik lan menm. Hein? Ok. Non, sa bon, sa gen volim ladan. Èske m s on viktim de chwa m? Èske m s on viktim de chwa m? Pouki lavi m se yon kwa? Pouki la, pouki se pwòp moun mwen renmen k ap blo m? Fokalize sou defo m.